verifye ke mwen pa koupab, m pa fotif de sa yo akize m nan, sa vle di m te retounen al travay nan pòs mwen kalmeman. E aktyèlman la, m toujou vin travay. E sesi, si ou bezwen konnen si yon polisye fè yon. Yè swa mwen resevwa yon mesaj kote ke yo akize m ke m se fanm. Sa fè m di se yon erè paske yo te fè l deja. Lè yo te konvoke m, yo te tande m, yo te men kourant lan. Ok. Bon, kòm n ap gade la, nou ka wè se de fè pou le moman. E se si m gen plis ke 8 jou depi m pot de fè. M ap travay nan pòs mwen. Sa vle di, mwen menm, m ka konfime. Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, nou ka verifye sa, nou wè sa se komisarya Côte-de-Fer, machin sa ekri. E nan komisarya m ye la. E ke yè swa mwen resevwa yon mesaj kote ke yo akize m ke m se fanm banm Fantom 509. Swit a ensidan ki pase yè nan lari Pòtoprens. E pou byen di nou, mwen menm, depi lendi mwen nan pòs mwen. M ap travay. Mwen se polisye Ludner Louis. E ke yo akize m de manm Fantom 509. Pou mwen menm, se yon erè ki pase nan administrasyon an. Sa fè m di se yon erè paske yo te fè l deja. Lè yo te konvoke m, yo te tande m. Yo te verifye ke mwen pa koupab, m pa fotif de sa yo akize m nan. Sa vle di m te retounen al travay nan pòs mwen kalmeman. E aktyèlman la, m toujou vin travay. E sesi, si ou bezwen konnen si yon polisye fè yon dezòd, ou gen de bagay pou konsilte. Ou gen pou konsilte moun ki responsab kote l ap travay la, avèk men kourant lan. Ok. Bon, kòm n ap gade la, nou ka wè se devan komisarya m ye. Sa se lari an. Ok, se lari an. Sa vle di ke mwen Côte-de-Fer pou le moman. E se si m gen plis ke 8 jou depi m Côte-de-Fer. M ap travay. M ap itil kominote a. E nòt ki sòti an, mwen demanti l, paske m gen prèv. E se si m mande pou tout staff lapolis la, tout staff wo kòmandman lapolis lan, pou yo verifye nan baz de done a pou wè ki kote m ap travay, rele responsab kote m ap travay la, mande l èske m nan pòs mwen, èske lè aktivite a t ap pase, èske m te toujou nan pòs mwen. Sa vle di, mwen menm, m ka konfime l a 90 pousan fwa ke Fantom 509 ap pran lari, m toujou Côte-de-Fer, m toujou nan pòs mwen.